di men sa l vle, men ki chanjman l vle, nan ki jan y ap dirije wayòm Frans lan. Lè yo pa kab jwenn li, se pa jis an 1793 ke yo mete yon fen reyèlman a monarchi a, kote yo koupe tèt wa a. Non, èske, Guy, èske nou dwe konprann ke chanjman n ap pale la a, chanjman sa n ap pale a la a, li pa pou demen, sa vle di ke nou ka rive 2026? Non, se pa sa m di, non, se pa sa m di. M ap eksplike pou moun k ap pran pòz ke yon revolisyon se annik parèt ak zam ou te vin kraze. Èske Sri Lanka, dènyèman la a, pèp Sri Lanka a, se pa 4 mwa l pran san zam, san anyen. Se pa li menm ki fè revolisyon l epi l mache, li rantre kay premye minis lan, li rantre nan biwo epi l pran kontwòl peyi l. Donk èske sa a moun pa t pale de revolisyon, yo pa t toujou di se sa yo vle? Èske Fidel Castro ke Ayisyen, anpil Ayisyen pran pòz se Fidel Castro yo ye? Èske lè l t ap fè revolisyon l lan depi 1954 li pa t di l vle fè revolisyon? Depi lè l eseye pran prizon e prizon e katèl e lame k rele La Moncada a? Se pa la li kòmanse revolisyon l. Se pa an 1957 li debake ak grenn 12 nèg ki ret vivan lè l debake a. Se pa avè yo l monte nan mòn Sierra Maestra pou l ap pale ak peyizan, pou l ap pale nan radyo l, pou l ap pale de revolisyon, de chanjman radikal. Se 2 zan l fè e l ap preche anvan ke l fè l an 1959, li abouti. Alò kounye a yo te vle pou m te parèt avèk zam, avèk nèg mwen, pou m atake, e aprè pou yo menm pou yo di wi men kriminèl la, men delenkan an, men vwayou a. Jodi a mwen menm mwen vin kot pèp mwen, mwen di pèp mwen m wè l nan sitiyasyon ke l ye a, m wè kijan l ap soufri, gon jan nou kab soti. Men pou n soti, pou m kab bay tout apui m jan m vle l la, nou menm tou fò n ban m apui nou. Nou menm tou fò n montre ke nou vle l. Nou menm tou fò nou ban m kouvèti a, lejitimite a. Paske sinon, menm delenkan an, menm sistèm nan, y ap touye m. E y ap touye tout moun. Non, men, lè w di pou yo ba w lejitimite a, pa kèl ak y ap di w ke jodi a w lejitim pou ale? Sa w wè y ap fè a la, lejitimite a, se jan w wè y ap fè l la. Jan yo fè l jodi a la nan Miragwàn nan, nan Tigwav la, nan Wanament nan, nan Jeremi an, nan Okay la, toupatou. Se jan sa a, nan Gonayiv. Se jan sa a, jisteman pou tout pèp. Se sa k fè m te di yo tout kote, toupatou, pran lari a, epi di men kisa nou vle. Se sèl jan pou nou voye yon mesaj klè e san ekivòk a tout moun ke nou vle chanjman. Èske w panse. Nou fatige avèk sistèm sa. Èske w panse Guy. Kounya la ou. Alo. Èske w panse Guy Philippe. Ou sot poze yon kesyon. Ou mèt ale, ou mèt ale. Ou mande m èske se m ap vini. Wi m ap vin Pòtoprens. M ap vini. M ap vin Pòtoprens paske m fini pa wè ke Pòtoprens p ap kab pran lari. Kanpay entimidasyon an twò fewòs, yo p ap kab, yo pè, yo panike pèp la, yo fè tout nwit yè swa ap tire, yo ap bay lajan tout kote, fè tout bagay, met tout sistèm yo a an mach pou eseye evite mouvman sa a ki di fòk gon chanjman radikal. M ap vini pou bay tout moun fòs. M ap vini pou yo la avè m tou, se yo k pou ban m fòs. Jisteman, paske. Pou nou fè sa n gen pou n fè a la. Paske m ta pral di w ke. Fòk chanjman an fèt. E l ap fèt. Ou pa bezwen okipe yo ke met tout ti bagay yo deyò la, e y ap fè nèg tire, ekip nèg ki pran pòz move yo. Ou pral wè lè pèp la nan lari, lè sòlda vrèman vre vle ede pèp la, lè polis, polisye ki vrèman renmen peyi a, polisye serye yo, lè militè ki konprann wòl yo, ki serye yo, lè besap ki konprann wòl yo, ki serye yo, kanpe ansanm avèk pèp la e mande chanjman, e egzije chanjman, e pran chanjman, e fè chanjman an, w ap wè si yo p ap kouri. M ba w garanti, e m di w sa, yo gen pou yo antere ti zam y ap fè, y ap fè pèp la pè a, yo gen pou yo antere l nan yon twou byen fon, oubyen se yo k pral nan twou a. Guy, pandan ou anonse yè e pou yo fèmen biwo leta, fèmen e de enstitisyon, ou presize e lapolis avèk e lopital, sèvis ki itil yo fò yo toujou rete ouvè, men jodi an pouvwa a pran desizyon, yo revoke katèl majistra Jeremi an, tout moun ki te nan mouvman yo, pouvwa a ekate yo, ou gon reyaksyon sou sa, pouvwa a remonte fòs li, li montre ke se li k la, se li k pwisan, se li ki gen kontwòl peyi a jiska prezan. Ou gon reyaksyon sou. Non, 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 non. Pa, fò n pa, pouvwa a di l revoke. Pouvwa a pran yon are. Mwen menm, mwen di m pa ba l dwa sa a. E m di tout moun Jeremi nou p ap pran sa a. Nou p ap pran l. Pouvwa a pa gen okenn otorite pou chanje okenn katèl. Pouvwa a pa gen okenn otorite pou l mete yon delege depatmantal. Sa a, se yon prezidan de la repiblik ki kab fè l. Kisa misye a ye pou l ap fè chanjman sa yo? Bon. Lòt non, m la, alo? Alo? Wi. Lòt kesyon ankò Guy Philippe. Gon w konsta nou fè nan zòn metwopolitèn nan. Depi kèlke tan. Alo, alo. Alo, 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 ou resevwa m trè byen? Alo, alo? Ou resevwa m, ok. Depi kèlke tan, gon gwoup moun ki toujou mase zòn Channmas e ki reklame yo kòm pwòch pouvwa a, yo okipe e plizyè kwen nan zòn nan, e yo anonse klèman ke pa gen okenn mouvman kont pouvwa a k ap fèt nan area a. E m sonje an 2003, e jodi a anpil moun toujou ap repwoche Guy Philippe ki te fè atak kont e komisarya. Vini w Pòtoprens lan, se pou w abite kòm dabitid, oubyen gen yon bagay espesifik w ap vin fè, kwak gen de moun ki di klèman ke yo bare lawout avèk ou nan kèlkeswa mouvman. Lobjektif de vini w lan, se kisa l ye? Ann presi e pèmèt moun yo konprann. M ta renmen ke ou poze kesyon nan moun k ap di ke Guy Philippe te atake komisarya. An ki dat, an ki mwa, ki jou m rantre an Ayiti nan batay la? Ou te la, ou t ap kouvri l. Gen anpil lòt jounalis ki t ap kouvri l. An ki dat, an ki mwa m rantre? Ki lè yo te atake komisarya? Pandan ke m parèt, m pran kontwòl le Gran Nò, konbyen polisye k mouri sou lòd mwen? Ki sa k fèt? Lè m rantre Pòtoprens, ki sa m fè lè m rantre nan Simo? Ki sa m fè? Èske se pa yon maryaj tout tan m ap eseye fè ant tout moun, tout Ayisyen, nèg lame avèk nèg lapolis? M ta renmen pou yo mande polisye k te Okap yo, ki jan m te trete yo, ki jan m te sove yo. M ta renmen nou mande polisye k te Acul du Nord, polisye k te Plezans, èske gon moun ki te enkyete yo? Èske gon kote? E m ta renmen ke yo mande nenpòt moun ki te anba lòd mwen, ki lòd mwen, ki sa l te ye? Se te toujou pou yo trete polisye a tankou frè. Paske polisye a pa t janm ènmi nou. Polisye a pa ènmi nou. Bon, y ap pale konsa, y ap voye monte konsa. Bon, yo pa wè ke polisye m se polis nasyonal mwen an, se polis nasyonal peyi a li ye. Yo pa wè ke m ap toujou gen anpil zanmi anndan polis nasyonal la. Yo pa wè ke polis nasyonal la bezwen chanjman tou. Y ap voye monte, pran pòz bagay pou y ap eseye fè divèsyon, met divizyon. Mande nenpòt polisye ki nan Nò. Jodi a la m kwè gen youn ke m sove lavi l ki kòmandan Nò, ki kòmandan Okap. Rele l mande l si m pa sove lavi l. Rele m mande l pou wè si m pa di tout nèg mwen yo, men avèk lòd fòmèl, pa touche polisye, pa atake polisye. Donk pa okipe okenn moun k ap pale. Yo byen konnen ki lè m te rantre, yo byen konnen m pa t janm nan sa, men fòk yo toujou voye monte. Fòk yo toujou di, men sa Guy Philippe te fè pou yo dèyè kraze Guy Philippe. M pa vin la pou m vin eksplike m devan nèg yo. Yo di a peyi m gen pwoblèm, pèp mwen bezwen chanjman, mwen vin la pou m di yo chanjman ap fèt. Chanjman ap fèt. Pou lòt ti mesye yo di m, pou lòt ti mesye yo di m ki kanpe e nan sou Channmas k ap pale anpil. Mwen menm m ap di tout nèg, m p ap kouri sou moun, men m p ap kouri pou moun. Jan ou vle l la e konsa m ap fè l. Jan ou vle l la. Guy Philippe resaman te genyen yon masak ki te fèt nan zòn Kanaran, ou mande pou popilasyon akonpanye w e ou konnen gen anpil entimidasyon k ap fèt nan zòn Pòtoprens, kout zam ap tire an veux-tu en voilà, gen yon bann gwoup ame. Lè w mande popilasyon akonpanye w w ap antre nan Pòtoprens, ou pa pè pou pa gen yon kanaj? Se sa k fè m mande lapolis nasyonal pou akonpanye nou. M kwè ke n ka fè lapolis la konfyans an grann pati. M panse ke m mande lame Dayiti pou l sispann. Pandan w tande yo di w blan an pa vle lame Dayiti sòti pou l al ede popilasyon an nan Kafoufèy, nan tout kote k gen bezwen. Ariel Henry mete l nan lari a kounye a pou ap pwoteje pouvwa l wi. Yo vle fè lame Dayiti k fenk fèt la ankò a tounen yon milis politik wi. E tout nèg ou wè k alatèt yo a la a, k ap pran pòz kriye, bagay fè yo mal. Tout fè enstitisyon an vle retounen ankò on milis politik pou l fini menm jan l te fini dènyèman an. Donk, pa okipe nèg, mande lame Dayiti, mande bsap, mande lapolis nasyonal, e mande tout sitwayen kab pou yo ede n, pou yo pwoteje popilasyon an, pou nou al eseye wè kòman nou kab chanje sistèm sa a pou n pèmèt ke timoun ka al lekòl, pou n pèmèt ke nèg yo sispann vòlè, pou n pèmèt ke nèg yo ap ame jenn gason ak jenn fanm pou senmen laterè, pou kidnape, pou kraze, pou touye. N ap vini, m ap vini, e m ba w garanti, ou mèt kwè m, m ap gen polisye serye k ap vin pwoteje nou, m ap gen militè serye k ap vin pwoteje nou, m ap gen besap serye k ap vin pwoteje nou, e mwen menm ak sekirite m tou, n ap pwoteje tèt nou e n ap pwoteje popilasyon an. Donk, jan m di l la, nou p ap kouri pou moun, nou p ap kouri, eskize m, nou p ap kouri sou moun, nou p ap kouri pou moun. Se jan yo vle l la. Men, revolisyon an, chanjman an, l ap fèt. Fòk li fèt e l ap fèt. Anpil moun di yo pa twò konprann, yo pa wè klè. Èske jodi a, pou listwa e pou laverite, devan lemond, aswè, ou nan emisyon Boukante Lapawòl, yon emisyon ki ekstrèmman prize. Ou te di m 3 kesyon wi. M te di e 5. Men gen sou kesyon. Èske, èske popilas, èske peyi a, èske moun k ap koute w la a, dènyèman m te di w èske w konsyan de chaj ou mete sou do w la? Èske tout moun k ap koute w la a, èske yo ka fè w konfyans? Èske pa gen kout kouto nan do? Mwen tande e Jiro.